Salut mes chéris, kòman nou ye? Se zanmi w Manou ki ansanm avèk ou jodi a pou yon ti videyo. Kote ke jodi a m pote yon ti tretman pou nou ki se lwil pèsi. W ap bezwen 2 engredyan pou fè ti tretman sa ki se pèsi ansanm avèk lwil doliv. Ou ka chwazi fè li ansanm avèk lwil kokoye oubyen yon lòt lwil selon chwa pa w. Men mwen menm mwen chwazi fè pa m nan ansanm avèk lwil doliv. Donk m ap di w pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, like, kòmante epi pataje videyo avèk zanmi w, fanmi w pou mwen silvouplè. Donk kisa m fè, mwen lave pèsi an, mwen mete li yon kote pou l te degoute paske mwen pa bezwen li gen dlo ladan li. Epi aprè lè l fin sèch, mwen pral koupe li pou m blende li. Donk si w enterese, rete gade rès videyo a. Donk jan ke mwen te di, mwen koupe li, men pa bliye nou pa mete dlo ladan li. Se sèlman lwil la ansanm avèk pèsi an ke mwen pral blende ansanm. Donk lè m fin koupe li, m pral mete li nan blender an epi mwen pral blende li ansanm avèk lwil la. Lè ke ou fin blende li, li pral ba ou yon sòt de, m kapab di yon pat. Paske pa bliye li pral vrèman pwès akoz de pèsi an ki ladan li. Donk ou pral gen pou separe, ou pral gen pou separe lwil la ansanm avèk ma pèsi an. Donk kisa ou pral fè, ou pral koule li. Ou pral pran yon bòl, ou koule li, epi m pral sere ma a, wi, paske mwen gen bezwen ma a pou yon lòt bagay. M gen pou m fè yon lòt videyo pou m montre nou kòman mwen itilize ma pèsi an. Paske mwen menm m pa jete anyen. Donk, ou koule li, jan m te di, lè w fin koule li kounye a la, m pral mete yon dlo bouyi pou mwen mete li sou dife pou ke mwen kapab retire ji pèsi an ladan l. Paske lè w fin blende l, pèsi an pral ba ou yon ji. Ji a, ou pa gen bezwen li. Donk, se fason pou retire ji an ansanm avèk lwil la, se lwil la ou bezwen. Donk, ou pral oblije mete yon dlo bouyi epi ou pral pran bòl sa ki gen ji pèsi an ansanm avèk lwil la ansanm nan, ou pral mete l sou dife. Donk, jan l ye la, l ap bouyi. Donk, lè li, w ap redui li avèk, ou p ap mete dife a fò anba li, paske ou pa bezwen pou li gen twòp dife anba l. Donk, lè l fin redui, m pral mete li yon kote pou li frèt. Donk, sa se lè li fin frèt kounye a la, mwen pral pran li, mwen pral koule li ankò. A kisa m koule li? M pral koule li nan yon ti pye ba. Mwen itilize yon ti pye ba pou m koule li, pou m ka make sure ke mwen retire tout ma pèsi ki ladan li. Epi m pral mete li nan ti bidon sa pou ke mwen itilize li. Donk, ou kapab itilize li nan cheve w, l ap fè cheve w bèl, byen bèl, byen grandi, an sante. Nou fè li epi di mwen ki rezilta nou jwenn. Mèsi paske w te gade videyo a. Babay.